Hey guys, kòman nou ye? Sa k ap di, sa k ap fèt jodi a la, m tounen avèk yon videyo pou nou. Videyo jodi a se yon videyo clean. M pral montre nou kòman mwen clean chanm mwen, timoun. Chanm mwen pou moman la, li vrèman gagòt. Nou wè kòman li ye? Sitou m te gen egzamen, timoun, m t ap pase egzamen. M lave bagay yo, tout bagay atè. Kounye a m di nòmalman, bon, m fè yon ti clean epi m pral montre nou kòman mwen clean chanm mwen. M sot achte yon bèl ti dra. Men se apèn m ap mete l, m di, oh bon, m kòmanse fè videyo a pou nou. Dra sa, li rele LND Genius, se madanm, se dam sa ki vann yo, li mete non l sou yo. So, mwen sot achte l kounye a la nan Ross. Mwen sot achte li pou 59 dola. So, m ap kite nou ansanm avè m. Rete gade ansanm avè m pou nou wè kòman m pral ranje kabann nan, timoun. Epi, li vin avèk de ti sak zorye. M pral ranje kabann nan, m ap mete telefòn nan chita kote pou nou wè kòman mwen ranje, timoun. Nou pral wè talè konsa, nou pral wè chanm mwen vrèman clean, timoun. Mwen pral vacuum tout bagay, paske tout bagay an gagòt, timoun. Oh, m pa renmen chanm mwen konsa. Fòk mwen mete li look good. Ok guys, rete branche ansanm avè m pou nou wè. Yes timoun, kòman nou ye? Jodi a, videyo m vini ansanm avè l la, m gentan di nou deja, se yon ti videyo clean. Kounye a la, mwen ap ranje kabann nan an premye, paske kabann nan te vrèman gagòt. Mwen te tout bagay sou li. Nòmalman, m gentan prèske fini la. Mwen gen ti lenn sa mwen achte. Mwen mete l jis pou mwen ka kouvri, but pou moman la, m pral lage l sou kabann nan konsa, like, pou fè bèl. Epi tou, dra mwen achte a, se de sak zorye li gen, epi m te gen de lòt ti sak zorye gri sa yo mwen achte nan IKEA, se yo mwen mete. Kounye a, m pral mete l anba, epi dra m achte an, li vini ansanm avèk, like, avèk sak zorye sa. Se li m pran, m mete anlè. Kounye a la, mwen mete de lòt yo anba, epi mwen gen ti sak zorye sa tou mwen te achte. Bon, ki kote m achte? M achte l nan Ross, timoun. Mwen te achte l nan Ross. Oh non, mwen achte l nan Didi's, timoun. Mwen te achte l nan Didi's pou 10 dola. Se li mwen mete nan mitan. Epi tou, m achte ti sak zorye sa nan Ross. Apèn mwen sot achte nan Ross la pou 8 dola. Se li m ap pral mete la. Like, pou li bay kabann nan yon bèl ti look. Nou konprann, timoun? So, pou kounye a la, ok. Nou wè kòman kabann mwen gentan ranje la? Kabann mwen gentan fin ranje. Kounye a la, m pral clean anlè a la. Paske twòp gagòt, timoun. Mwen fin retire tout bagay sa yo ladan. Sa se yon ti bagay, sa se yon ti bagay pou fè chanm. Yes, timoun, mwen fin ranje kabann nan kounye a la. Sa se kabann nan, li vrèman bèl. Sa se ti dra pou m kouvri an, mwen mete li la. So, yeah. Se konsa mwen ranje kabann nan, nou va kontwole pou nou di m konbyen nou bay mwen. Kounye a nou wè kòman atè a ye la. Timoun, gagòt, gagòt nèt. Ok? Pran pasyans avè m, nou pral wè kòman mwen ranje tout bagay. Epi tou la, m te gentan montre nou deja, sa se rad pwòp mwen, mwen sot lave yo. Epi sa se dra mwen. Epi, mwen gen ti kwen sa, se la mwen mete, like, dra mwen tou, bay makeup, paske ti chanm mwen piti, timoun. Epi, sa se klozèt lan, nou wè. Epi mwen gen panye rad ankò la tou ki pwòp, so se konsa. Apre m pral montre nou look final la, kòman mwen fikse tout bagay, kote m pral montre nou kote mwen mete tout bagay yo nou wè atè an, bay makeup, bay. Yes, timoun, sa m pral fè kounye a la, m pral vacuum atè a. Epi m pral retire tout bagay ki pa ta dwe atè a. Sa, se yon ti bagay pou fè chanm santi bon. Mwen gen pou mwen ploge li nan plug. Mwen gen pou mwen ploge li nan plug sa pou, like, pou li flite chanm nan, pou, like, fè chanm nan santi bon. Mwen gen sa, li prèske fini, se sa k fè m achte yon lòt ankò, but m pral ploge l atè. Se konsa. Epi fò mete yon dlo sachè. santi mwen te achte li nan Judy's pou sèlman 4 dola. Li vrèman bon, like, si mwen bwè yon dlo nan chanm nan, m pa anvi soti deyò, pou mwen ka tou pran li. Mwen mete l ladan, m pa bezwen soti deyò. Se konsa. Kounya li ranje byen kounya la. Vandredi 12 out. Jodi a ya. Sali li toujou ale devan ti tab la konsa, like, li fè bèl. Se la m toujou kite li. Epi sa se krèm mwen. Sa pa te vrèman gaye. M ap kite l konsa, se ladan m kite krèm tout bagay sa yo ladan paske mwen di nou deja chanm. Yes timoun, pou moman la kounya la m preske fini, mwen gentan fin clean nan tè a byen clean. Sa se de ti pye soulye mwen mete la atè a la, paske m pa vrèman gen kote m mete yo, m te di nou sa deja. Epi sa se ti valiz mwen, sa se yon bagay kitès, mwen poko louvri li paske m plen lòt m ap itilize moman la avèk ti bagay lan. Make dat pou jodi an. Epi ti dlo mwen la. Epi sa se yon gwo limyè lotrejou manman m ki te fè m kado l, m poko te janm louvri li. Mwen apèn louvri li. Mwen kite li la toujou paske li poko gen anpoul. M pral ale, m pral ale nan makèt la, nan Walmart. M pral achte yon anpoul pou mete ladan. Epi sa se kabann nan, sa se bagay mekòp mwen yo m mete yo la. Epi m met yon ti dlo avèk yon ti chiklèt anwo tèt kabann nan paske mwen renmen dlo anpil. Tout kote ou pase nan chanm mwen se dlo timoun, se dlo, se dlo. Epi se sèl bagay tou m bwè nan chanm nan paske m pa vrèman manje. Woy! Gade kote yo kenbe m. M di m pa renmen manje, but mwen gen ti pen sa la avèk yon ti pwason anndan, yon ti bagay dous. Mwen t ap manje maten an timoun. Oh, nou kenbe m. Se sa k fè ou pa dwe ba l manti. M di m pa renmen manje. Sa se manje li ye. Li pa gwo manje, but li yon stil yon manje. Epi sa, se yon mekòp. Mwen apèn resevwa la timoun, mwen achte li online. Moun nan, non konpayi an rele Il Makiage. Mwen rive m al eseye l, m pral fè review pou nou, pou m di kòman li ye. Epi, yes timoun, mwen gentan rive kote mwen pral lave a la. Kounye a la, sa mwen pral fè, mwen pral mete machin yo nan laundry pou yo lave. Epi pandan y ap lave, m ap kouri ale nan Walmart nan. Pou kounye a la, m pral mete rad yo nan laundry pou yo kòmanse lave. Ok, nan wè lè m fini la kounye a la, pou m ka al lave. Sa ou mete papye a la, epi yo ba w ti monnen an la. Kounye a sa m ap fè, m ap mete kòb la la. Pou m ka start machin nan. Wè, kounye a li tou pouse, epi tèt li, epi wè, fè l lave, timoun. Kounye a, machin nan ap lave rad li kounye a. Se avèk dènye sa mwen sèvi. Yo rele Suavitel, epi sa se fab la. Kounye a m ap tounen nan machin nan. M pral al mete fab la nan plas li. Kounye a la rad mwen yo. Kounye a la rad mwen ap lave. Mwen ap tann yo lave pou mwen fini. Pou mwen al achte sa m te di nou an kounye a la. Yes guys, mwen apèn rive nan Walmart kounye a la. M ap chèche ki anpoul pou mwen achte. Paske mwen pa vle sa yo ki parèt tou jòn nan lè yo limen an. M anvi ti long yo pito lè yo parèt tou de blan. Li pi bèl, like, tankou sa. But se pa fòm sa non. Youn ki vire, but m poko wè li. Mwen ap chèche li. Sa se seksyon anpoul yo. Ok. Si m pa jwenn li san m ap eseye sa paske m pa konn si li bon, but m ap eseye pran li. Paske m pa wè lòt non. M pran yon bezwen, m pa jwenn li. M ka eseye sa. Epi se tout anpoul yo gen la nan zòn sa. Mesi moun, mwen pa jwenn li. Mwen poko janm konn eseye sa, m pa konn si yo bon, like, yo sanble yo ka bay yon lòt pi bèl limyè, so. M ap eseye ti long sa, se li m pral pran. Epi m pral pran bouke a tou. Epi m fini paske m pa vrèman bezwen anpil bagay, guys. Sa mwen sot fè a, mwen te di nou. Mwen jwenn anpoul la, mwen achte anpoul sa, m pral eseye l paske sa m te bezwen m pa jwenn li. Epi tou mwen jwenn yon alimèt nan Walmart la. Sa se alimèt sa m pral use, m limen balèn nan. Epi sa se yon bagay pou lave men. Mwen te vrèman bezwen paske m pa gen la ankò, se li m sot achte. Kounya la, guys. Mwen pral limen anpoul la pou montre nou look final la pou chanm nan. Yes guys, sa se look final la. Se konsa mwen ranje chanm nan, timoun. Kounye a nou envite, nou ka vin dòmi nan chanm nan aswè a paske chanm nan vrèman santi bon, timoun. Mwen gen bèl ti balèn sa yo k ap plumen anndan chanm nan, timoun. Chanm nan vrèman smell good. Mwen flite li avèk yon lòt spray mwen te gen tou. Plis mwen gen lòt spray atè a, sa se limyè lan. M pa vrèman renmen jan limyè a parèt la paske m panse anpoul la t ap blan, like li parèt jòn. M pa renmen lè yo parèt jòn konsa. Epi sa se ti twa soulye mwen gen atè a, jan m te di nou an. Epi jodi a m ap poste videyo a pou nou ki se mèkredi 12 out. Sa se yon bèl ti valiz mwen te achte nan Windsor, nan mall la. So, se konsa. Sa se fatra a, kote mwen mete l lan. Nou wè? Anndan vrèman look good, guys. Epi sa se rad yo, mwen apèn sot lave panye rad sa, mwen mete yo nan kwen an. M gen pou mwen ranje yo, pou mwen mete yo anndan bagay la, but mwen poko fini, so. Yes, guys, sa se tou, sa se lòt ti bagay la mwen mete atè a. Pou anndan santi bon. Vrèman santi bon. Yes guys, kounye a mwen nan wout. Mwen sot chache manman mwen travay. Apre lè m rive, m ap fin clean pou nou, pou m montre nou tout sa mwen fin fè nan jounen an. Kounye a mwen nan wout, se sa m ap fè la, m ap kondwi. Bon, m kenbe kamera pou mwen, guys. Yes, guys. M tounen ankò, sa se twalèt lan. Li vrèman sal timoun. Sa se tout bagay nou sèvi avè yo, bagay pou cheve. Bagay sa yo, epi gen pat la, gen alkòl, gen tout bagay. Sa se yon ti panye. Nou mete bagay savon ladan. Krèm, bagay pou tenn dan. Epi lè w rive la, se lavabo an. Li vrèman lèd, sa se ti twal sa se avè l m t ap clean bagay sa yo. So m pral ale, m pral fin clean tout bagay. Twalèt lan, m pral montre nou kòman mwen clean tout bagay. E yon likid ladan, epi m pran m fwote nan tout basen an la, pou like tout mak li soti. Epi nou wè, sa vrèman clean, epi m pral retire goulet sal la, m pral retire savon sal la pou mwen mete nan lòt bwat lan. Donk, rete branche pou nou kòmanse timoun. Sa se twalèt lan. Mwen klere timoun, gade. Mwen use m ap lave twalèt la, mwen use pa sa. Lè m fin mete ti dlo kloro sa mwen use li. Epi m gen yon lòt bagay ki byen kimen, bagay sa. Se li m pran m mete nan twalèt lan. Epi m pral use yon bwòs pou m ka fouke twalèt la. Epi mwen use bwòs sa, mete nan kwen an. Sa se yon ti twal klowòs mwen toujou use pou mwen pase arebò twalèt la, like pou retire mikwòb, like pou clean, tout sa yo. M prèske fin bay sa la, m retire tout bagay cheve yo timoun. Kounye a m pase yon ti twal ladan pou m clean li. Pou li look good. Epi sa se bagay makeup mwen. M toujou kite yo sou sa. Sa se look final pou bathroom nan. Mwen gentan fin monte rido a. Mwen te bliye pale nou de sa. Sa se yon sèl pou mete nan dlo pou benyen li delache kò nou timoun. Li vrèman bon anpil. Tankou lè kò w fè w mal. Epi sa se yon soap pou nou benyen. Mwen kite anndan basen an konsa, se konsa mwen ranje. Epi papye sa ki anlè a la tou, se papye nou mete lòt papye ki anplis de sa nou mete la a. Epi se la mwen mete ti bwòs lan. Epi twalèt lan. Keep it clean. Ok guys, sa se look final la. Yes guys. Pou moman se konsa sa sanble timoun la vrèman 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 lèd. Nou wè timoun kòman moun nan kay sa malpwòp so. M gen pou m clean tout bagay sa, m mete tout anndan. Li fèt se pa ti travay, tout kouch ap dòmi. So, kounye a la, se m pral kòmanse fè a timoun. M pral debarase tout tab la, la clean li, retire tout sa k pa dwe la. Moman la, mwen gentan fin clean sal a manje a timoun, se konsa mwen clean li. Epi wè, mwen gentan prèske fin retire tout bagay yo timoun. Kounye a m gen pou m fin lave tout rès veso yo. Start clean tout bagay epi se wipe sa mwen sèvi avè l, li vrèman bon timoun. Li gen klowòs la, li vrèman dezenfekte bagay byen. Se avè l mwen dezenfekte tout bagay sa yo la. Clean tout bagay sa yo, se avè l mwen clean yo. Ok, tout sa gentan fin clean. Kounye a mwen pral clean sou kontwa la. E fig, zoranj, bagay sa yo so. Bagay sa yo fini. E m deside m gen pou m al fè makèt. So, m pa gen tan timoun, paske kounye a la m kwè li nan 5 è 55 la, m pa p gen tan fè makèt jodi a, m vrèman fatige. Yè maten m t ap monte desann, mwen clean tout bagay nèt. So, demen si Dye veut, I can do it. Yo so, ti tab yo rete jan yo ye a, foto, so, m pa menm touche yo menm. M ap just clean yo, retire valiz, retire bagay sa yo. Se sa m ap fè la, so. M p ap fè anyen ankò paske m fatige timoun. Depi maten m leve sou de ti pye m. Ou Ayisyen, ou pa ka pa konnen remèd sa. Si w Ayisyen ou pa ka pa konnen remèd sa. Sa se remèd kèkèt, doktè kèkèt fè. Kowona, timoun. Jenjanm, sik, zonyon. Li fè la, tranpe, mete yon kote la. Mete siwo myèl. E la gon sant fò, pase sa m pa konnen, m pa konnen kote li jwenn te kowona sa. Ayisyen gen nan kò yo. Mete pwav ladan. Dite pou kowona pitit. Se sèl li ki bwè dite sa tou. Se li ki bwè remèd. Sa se pa dite non, remèd. Sèl li ki bwè remèd sa. Se yonn nan nou pa bwè l pou li. M oblije di yonn nan nou pa bwè l pou li paske tout lajounen l ap fòse nou bwè l. Pa gen yonn nan nou ki bwè l pitit. Yes guys, depi maten 8 è m leve m ap fè videyo pou nou. Se kounye a 6 è 15, se kounye a mwen resi fini timoun. Sa se final look lan, mwen gentan fin lave tout veso yo, mwen te fè yon spaghetti, mwen fin lave tout veso, tout bagay clean. Epi lè w rive la, se salon nou guys, li vrèman clean, tout bagay so. Nou poko gen kapèt, so I need to buy one, so ok. Se apèn nou move tou, corona te vin kòmsi messed up tout bagay, nou vin pa ka soti pou n al achte bagay sa yo. Epi kounye a la m vin okipe, se mwen sèl ki kè de kay, paske tout moun nan kay la pa enterese de anyen. So, se mwen ki kè de tout bagay, like, tankou se mwen ki granmoun. Epi la, se tab lan, byen pwòp, byen ranje. Sa se ti manje spaghetti an, li gen ze ladan l, li te fè avèk yon sòs ki rele Alfredo. Yes guys, se li m pral manje, m vrèman grangou la timoun. Mwen kite l la pou nou, si nou vle nou ka vini nou pran ladan l, pa gen pwoblèm paske se zanmi nou ye. Yes guys. So tout bagay ranje anlè. Bagay sa te vrèman lèd, bann vye bwat mwen retire yo. Epi mwen mete tout bonbon ki te gen nan bwat yo, like, mete yo anndan ti kòbèy lan pito, like, bay pistach la, bay manba, bay konfime yo nou te wè a, mwen li pa vrèman bon sou etajè a la, mwen retire l, se sèl sa m gen kounye a la. M pral mete fwi ladan l, but mwen poko. Epi sa se salon an, yes guys. Se konsa epi m gen yon bagay kle la pou mete kle. Sa se TV an, that's really nice guys. Yes, mwen kontan paske nou te rete gade ti videyo a. Mèsi a tout moun ki te rete gade ti videyo a.